Salut tout le monde! Jodi an se Vanessa ki rantre lakay ou avèk yon show tou nèf ki pou enfòme w, ki pou toujou ba w tout enfòmasyon ke ou gen bezwen. Jodi an, kisa ke nou pral pale? Anpil nan nou kapab konnen l, piske nou an Ayiti, moun ki fèt an pwovens yo, nou konnen. Kisa ke nou pral pale? Se yon bagay ke nou tout konnen. Se rale ti chèz ba w, rama ou pral ramase koze, mete w prè. Relax, ok. Men sa ke nou pral pale jodi a, nou pral pale de kokoye ke nou tout konnen, ke nou menm nou gen an Ayiti. Kisa kokoye ye? Kokoye se yon bagay ke nou kapab fè yon pakèt bagay ansanm avè l. Nou tout nou gen pye an lakay nou. Anpil fwa nou konnen nou fè manje ansanm avè l lè nou ale nan plaj, nou bwè dlo kokoye. Men, lè m te an Ayiti, nou pa t vrèman konn valè lanati, sa ki lakay nou, ok? E sitou lwil kokoye, nou pa t vrèman sèvi ansanm avè l. Ebyen, m pral pale avè w de lwil kokoye, kisa ki lwil kokoye ke mwen menm, mwen itilize sitou lè w se moun ki gen po nwa. Men egzanp la, lwil kokoye ou kapab fè l lakay ou, men mwen menm, mwen toujou achte li. M ap vini yon lòt videyo pou m montre nou kòman ke ou kapab fè l. Bò isit lan, li rele coconut oil. Ou kapab wè. Sa se òganik lan, m fè si ke m achte òganik lan pou m kapab jwenn tout benefis lan. Men prèv lan. E nou wè, li te wotè sa, men kote l rive, paske mwen sèvi ansanm avè l toutan. Se avè l ke m sèvi sou po m, sou tout bagay. Kisa ke w bezwen konnen de coconut oil lan? Benefis ke l gen, li bon pou kapab fè manje ansanm avè l, lwil kokoye an, ok? Li gen yon pakèt benefis ladan l, ou kapab fè manje ansanm avè l. Li se yon pwodui ki gra, dayè, nou tande non l, se lwil. Li se yon pwodui ki gra, ki bon. E anplis tou, e lwil kokoye sa, kisa ke ou ka fè ansanm avè l? Ou ka mete l nan cheve w. E dayè, yè, mwen te grese cheve m, se sa k fè nou ka wè ke mwen woule cheve m, m te grese cheve m ansanm avè l. E m ap vini yon lòt videyo pou montre w plizyè fason ke ou kapab itilize lwil sa nan cheve w. Tankou m kapab montre nou egzanp. Wè? Yeah. M pase l nan cheve m. Sitou pou moun ki gen cheve natirèl yo, mwen menm mwen mete pèmanant, men malgre sa ou kapab toujou itilize l nan cheve w. Li yon demakiyan tou. Demakiyan anpil fwa, e ou achte pwodui, w ap pase pwodui chimik, alòske ou ta kab itilize grenn sa, ou kapab fè yon pakèt bagay ansanm avè l. M vini avèk yon lòt demonstrasyon pou montre nou. Men kote, wè, ou gen yon koton, ou jis pran ti lwil ou, ou pase, mete yon leje, leje, leje bagay sou do zye m jis pou m kapab montre nou prèv lan. Nou wè? Nou wè sa k te sou do zye m nan? Li retire li totalman. Sè di, ou gentan bon, non sèlman li ede po an, li ede po an rajeni, li p ap fè po an absoliman anyen, li pa gen absoliman okenn pwodui chimik li ye, se yon bagay natirèl li ye, e l ap nouri po an. Men ou menm, si ou gen po gras tankou mwen menm, po vizaj mwen gras, m pa vrèman pase l nan vizaj mwen paske po w deja se yon po ki gras, sa vle di ou pa bezwen itilize sa. E sitou kon bagay yo rele clog pores, m pa vrèman sonje kòman yo di l an kreyòl ou an fransè, men m ap vin a definisyon pou. E anplis tou, lòt bagay ou kapab fè ansanm avè l, ou kapab pase l kòm krèm sou po w, ou pa fòseman bezwen pou w ap achte yon krèm po, ou kapab itilize l sou po w. E m pral montre nou kòman. Nou wè? Here we go. Èske nou wè la diferans? Wè po an, fè po an bèl e soup. E li rete, li pa fè. Sèdi, men tout lòt bagay. Ou menm tou, ou ka pral soti la. Ou bezwen pase yon ti glòs nan bouch ou, ou pa gen, kisa w fè? Se li k nan bouch mwen. Ah, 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 ah. Tadam! Vwala! pou m montre nou. E anplis tou gen lòt bagay ke ou kapab fè ansanm avè l. Kisa ke ou kapab fè ansanm avè l? Ou menm tou, si w se jèn fi ou gon enfeksyon, m pa ka montre nou, men sa w kapab fè ansanm avè l, ou kapab itilize l nan pati jenital lan, li ap ede l avèk enfeksyon. Sa depan de enfeksyon ke ou genyen. M ap vini avèk yon lòt videyo pou montre w kòman ke w kapab itilize l pou enfeksyon an, men pa jodi an, m ap vini yon lòt videyo. Sa pa vle di, sa depan de eta, de gravite de enfeksyon an. Si se yon bagay ki grav, grav anpil, ou kapab toujou al wè yon doktè, yon medsen. Men ou menm lakay ou, avan tou, ou kapab itilize sa jis, e ou ka itilize l san ke ou pa, paske sa doktè an pral ba ou an se chimik, se de pil, de pilil, tou sa. Sa menm, yon bagay ki trè natirèl, ki bon. Ou menm tou, dèyè pye w, si w ap soti la, nou menm jèn fi, n ap soti la, n ap mete kikit, mete talon, ou jis pran yon pe, epi ou pase l nan talon pye w. Epi, avèk sa, boum! Vwala! Epi talon pye w klè, bèl, san ke menm lè talon pye w te fann, pa gen moun k ap wè sa, paske lwil lan, li kouvri li. Ou menm ki bezwen razè w, ou pa bezwen pral achte yon krèm separe. Avèk grenn sa, grenn kokoye ke Bondye kreye an, ou gen 50 bagay ke ou kapab fè ansanm avè l. Gen 50 bagay ke ou kapab fè ansanm avè l. Ou jis pase l sou po w, epi ou pran razwa w, epi ou raze w, san kite absoliman okenn mak, anyen sou po an, li kite po an bèl e soup. Men yon bagay ke m ta konseye w, lè w fin pase kokoye an, li ta bokou e m ta rekòmande nou, pa raze nou lè po an sèch. Pase l sou po an, epi pandan w ap benyen, ou fin mouye kò w, epi pase razwa lan, ok? Pase razwa lan, l ap soti bokou pli fasil. Men lè ou jis pase l sou po an sèch konsa, epi w al pase razwa lan, w ap wè li kapab pike w, kapab yon ti jan grate w, tou sa. Men si ou pase l sou po w, dabò, ou bezwen, kèlkeswa kote ou bezwen raze nan kò nou, ou pase l sou po, epi ou fè si ke w al benyen, epi ou raze w, tout bagay ap soti nòmalman, po w ap bèl e soup. E kisa m pa di ankò? Yeah. Ou menm tou ki gen anba zye w ki nwè. Tankou dèfwa si w pa dòmi, nou menm k ap viv nan peyi etranje, anpil fwa nou travay nan nwit, anpil fwa nou pa gen tan pou nou dòmi, anba je w, ou santi anba je w nwè, anba je w fon, avèk si w gen dè rid tou, ma chère, avan w dòmi leswa, ou pa bezwen trakase w. Vous voyez? Avan w dòmi leswa, ou pase l leswa, kounye a la m pase l, men apre m ap retire l paske li au cours de la journée, men li toujou leswa, ou pase li, epi ou kite l konsa w al dòmi. Nan demen maten si w leve yon ti dlo tyèd, ou pase yon ti sèvyèt, ou tape l, epi ou retire l. Epi avèk sa m garanti w ma chérie, 3 jou, yn semèn sa ba w sa sou 2 chèz, w ap kòmanse wè kòman anba zye w nou, jan l te nwa lan, li p ap nwa konsa ankò. Si w gen de rid tou, paske li bon pou moun ki gen rid, li ap retire, li ap ede w ansanm avèk rid la. Sa pa vle di w ke w p ap granmoun, w ap toujou granmoun, men l ap konbat ansanm avè l. Ok ma chérie, e anplis tou kisa ke m pa di? Gen dè milye, menm pou zong ou kapab itilize. Gen dè milye bagay ke w kapab itilize ansanm avèk lwil kokoye an. Nou p ap rete twòp, n ap tounen avèk yon pwochèn videyo pou nou montre w kòman ke w kapab itilize kokoye sa pou kapab fè lwil pou pase nan cheve w, ok? Pou ede cheve an, paske li ap idrate cheve an, menm jan lè w pase li, si w bezwen yon demakiye, ou pase l nan figi w, non sèlman l retire makiyaj lan, li idrate po an. M p ap rete twòp, se te tout ti videyo sa m te gen pou nou. M swete nou enjoy li. E ou menm ki poko abòne a chanèl la, m ap envite w, envite yon fanmi, envite yon zanmi, ban m yon thumbs up, ban m yon like, e sa ap ede m chak jou pou m travay pi plis pou nou, pou m vini avèk yon lòt ti videyo. Se te Vanisti ki te antre lakay ou, e mwen swete w yon bòn jounen, mwen swete w rete avèk lapè Bondye. Ok? E youn nan bagay ke nou kapab fè, renmen tèt ou, e renmen len lòt, epi sajès. Tchaw, tchaw! Mwa! Vwala, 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 vwala. Se te tou. Bye!